Hello mes amis, non mwen se Wilson Manuel, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, mwen vrèman kontan nan minit sa a pou m kapab rantre lakay ou. Jodi a nou pote yon trè bèl videyo pou ou, kote ke nou vin montre w kòman ou kapab rive prepare pwòp mayonèz pa w pandan ou lakay ou. Si ou vle prepare yon mayonèz, Kisa ke wap gen bezwen pou kapab prepare yon mayonèz? Tout sa ou wè ke nou gen la yo, se sa ke wap bezwen pou kapab prepare yon bon mayonèz. Ou kapab ajoute lòt bagay ladan, tankou lay, men nou vle fè l yon fason ki pi senp, ok? Donk, nou vini avèk sa yo la, yon fason pou nou kapab montre ou kòman ou kapab rive prepare mayonèz sa a, 100% natirèl e san pwodui chimik. Ann ale, kisa ke wap bezwen? Wap bezwen yon kiyè sèl, sa se sèl la. Wap bezwen yon sitwon. Wap bezwen 160 mililit lwil. Ou kapab itilize lwil doliv oubyen lwil ki fè w plezi an, ok, pou kapab rive fè l, men wap bezwen ozanviwon 150 al 160 mililit lwil. Wap bezwen 2 ze. Ok, pou kapab fè dozaj la. Ann ale. Nou ap bezwen yon blendè tou. Ok, n ap bezwen yon blendè. Nou pral kase ze yo. Ok, pou nou mete yo nan blendè a. Ok. N ap kase dezyèm nan. Paske se 2 n ap bezwen. N ap mete li nan blender. Ok. N ap ajoute sèl lan. N ap pran ozanviwon yon kiyè a te. N ap ajoute ladan. Epi answit, n ap pral itilize ji sitwon ke nou te genyen an, ki ozanviwon yon sitwon. Ok. Ou pa kouri mete lwil lan kounya non. Ou pase blendè a ozanviwon yon minit konsa. Ou pati li. Ok, lè w santi ke melanj lan li fèt nòmal, ok, kounya la ou pral ajoute lwil lan. Ou pap mete tout lwil lan toudenkou, men tanzantan w ap mete yon ti bagay, ok. La, m mete yon ti kantite, ya. Epi, mwen repati blendè. Ok, la m mete yon dezyèm pati. La, ou gentan kòmanse pran tiz. Sa ka rive, mwen gen dwa vle fè l ansanm avèk jòn ze an. Ok, si m vle mayonèz mwen sòti yon ti jan jòn. Konsa tou m gen dwa ekstrè, m retire pati jòn nan. Si m vle yon mayonèz ki blan, blan, blan. Ok, mwen retire jòn ze an, m fè l avèk blan ze a sèlman. Ok, donk nou pral vide yon dezyèm pati. Ok. Nou pral vide yon dezyèm pati. Epi nou pral vide yon twazyèm pati. Ok, sa se twazyèm pati lwil nou an. OK. Ok. La, pa gen anyen a repwoche. La, ou genyen yon mayonèz ki toutafè kòrèk. Ok. Ou kapab itilize nan spaghetti ou. Ou kapab itilize nan sandwich ou. Se toutafè nòmal. Ok. M pral vide l la pou kapab wè jan ke mayonèz nou an li menm li ye. Ok. Nou pa fè anpil. Ok. La, sa a se mayonèz nou an, medam, mesye. Wè li. Se vrèman kòrèk, vrèman nòmal. Se sèlman spaghetti an la li manke. Ok. Nou montre li, li trè senp. Ok, li trè senp. M pral goute li. Se toutafè kòrèk, se toutafè nòmal. Li rapid, li senp e l fasil. Donk, ou menm ki vle, lè w ale nan makèt la, detan pou w al achte mayonèz ki nan makèt la, ou kapab itilize ze w, ou itilize sitwon, sèl ou, epi ou genyen pwòp mayonèz pa w lakay ou. Mèsi bokou dèske ou te pran tan sa a pou w te kapab gade videyo a, ok, pou w te kapab gade videyo a. Donk toutfwa, n ap mande w kite yon kòmantè, ok, men ni, 100 pou 100 mayonèz, bon bagay, bèl bagay, bagay ki trè gou, ki trè nòmal. Kite yon like, kite yon kòmantè, e si w gen yon resèt ou ta renmen nou vini ansanm avèk li, atravè yon kòmantè, ou kapab fè sa. Meyè fason ke ou kapab rete konekte ansanm avèk nou, se lè ou, se meyè fason ou kapab rete konekte ansanm avèk nou, se lòske ou menm ou abòne ansanm avèk chanèl la, lè sa w ap kapab jwenn tout dènye videyo ke nou menm nou pataje yo. Mèsi bokou. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt bèl videyo.